Vwala, ou kapab wè jan ke moun ap kouri la, n ap gade e gaz, se gaz ke y ap lage la, e nan moun yo nan lari an yo menm, moun yo nan lari an yo menm ki ap mete dife nan kafou Tifou an. La, mesye an li menm li pral pran wòch pou l tire sou lapolis. La, n ap gade, n ap wè, n ap swiv pou n wè kòman sitiyasyon an li menm li ye nan zòn nan la, yon sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike nan moman ke n ap pale an la, sitiyasyon ki trè, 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 trè konplike nan moman ke n ap pale la, ou kapab wè l, e moun yo yo menm ki ap tire wòch, mete wòch tou, lè w gade se kout wòch k ap tire, wòch, wòch k ap tire, wòch, se wòch k ap tire. Sitiyasyon an li menm li konplike, wòch, wòch ap tire, wòch, wòch k ap tire, epi fatra nan tout lari an la, bal pral pete kanmenm paske anpil wòch, anpil wòch ap tire la nan moman ke n ap pale la. Pa ki mwayen n ap pral kapab fè Jovenel ale 7 fevriye 2021 paske nou konnen. Premyèman, n ap apiye sou konstitisyon an ki di, atik 134-2 a ki di, manda Jovenel fini, Jovenel prale. Dezyèmman, aprè 7 fevriye, Jovenel pa gen lejitimite nan tèt Leta. Pa gen moun k ap rekonèt Jovenel Moïse kòm chèf deta ankò. Li te deja pa t chèf deta, se yon enkilpe, se yon vòlè, se yon moun ki san pèsonalite. Enben kounye a l dekriye nèt devan lanasyon e devan lapopilasyon. Se sa k fè nou di 7 fevriye se yon enperatif, fò Jovenel bay talon, si l pa bay talon, revolisyon sou tout peyi a nèt. E polis yo ap tire bal, e moun yo tou yo menm y ap tire anpil kout wòch sou lapolis. La nou wè dcpj ki nan lari an tou li menm ki ap tire, e ki ap tire tou. Yo ye nan lari an la, sitiyasyon an la ki ekstrèmman konplike nan moman ke n ap pale la. Ebyen, kafou Tifou ki tèt anba nan moman, anwo pa monte, anba pa desann, tèlman zòn nan li menm nan moman li pa bon. Nan moman n ap pale a la, tout moun gaye paske gen yon gaz la mesye yo lage atè la, se pa ti gaz li ye, pa gon jounalis ki pa pran nan gaz lan, tout moun pran nan gaz la nèt, tèlman. Gaz lan li menm li rèd, ebyen mesye dcpj yo ki yo menm te kanpe la nou nan kafou Tifou, w ap gade ke fatra ke yo mete atè a la, mesye dcpj yo ki te kanpe la aprè anpil kout bal te tire, ebyen manifestan yo ki t ap avanse sou yo, di yo se masisi, di yo se anpil bagay. Ebyen ou wè ke mesye yo menm yo lage gaz. E kisa sa w kapab di de gaz nou wè lapolis ap tire epi anpil anpil bal tou y ap pete? Bon, antanke dirijan komite òganizasyon politik lan, nou te travay de konsè avèk Nou Pap Dòmi pou nou te òganize gwo sitting sa. Se yon mach kote nou òganize pou nou di non avèk ensekirite, non avèk lamizè, non avèk grangou, non avèk enpinite, paske Jovenel Moïse senbolize lenpinite, limoralite. Kòman pou yon prezidan pou annik parèt li pran yon dekrè kote ke kouzen gen dwa marye a kouzin, moun gen dwa marye a bèt. Nou pa gen pwoblèm pou Jovenel fè masisi, nou pa gen pwoblèm pou Martine Moïse fè malpwòpte, paske moun sa e kaka yo ye, vòlè yo ye. Se sa k fè nou menm anndan komit lan, nou òganize sitting sa. N ap mande Jovenel, ou pa bezwen pè, 7 fevriye, se yon echeyans konstitisyonèl li ye, manda w fini ou p ap ka rete. Si se zam pou n pran, si se tout sa pou n genyen pou 7 fevriye an rive pou n pran lari a pou n mande Jovenel pou l ale, n ap fè l. Paske Jovenel voye palman ale, manda majistra yo fini nan bout yo, Jovenel pa ka rete anndan tèt peyi a paske Jovenel 1, li enplike, non l sòti 69 fwa nan rapò Petro Caribe kòm vòlè. Dezyèmman, Jovenel moute yon gwoup gang nan peyi a ki se G9. Epi l gen kominote entènasyonal la k ap sipòte l nan tout deriv. Nan tout sa l ap fè, moun mèt mouri, grangou, kowonaviris, tout bagay, Jovenel pa konnen anyen k ap pase nan popilasyon. Se sa k fè nou menm, antanke sitwayen, antanke Ayisyen, antanke militan politik, nou pran lari a jodi a. Nou te devan ministè edikasyon nasyonal, nou t ap fè solidarite avèk pwofesè lekòl yo pou yo peye yo lajan yo, paske yo pa janm peye yo lajan. Leta ayisyen pa janm pran revandikasyon pwofesè yo an chaj. Se sa k fè nou menm, antanke militan politik, nou gen yon revandikasyon jodi a, kote ke 1, 7 fevriye pou Jovenel ale 2, yon tranzisyon ki pou vin asire ke. Se, sa pa nan kaka. abitye a bagay sa. Se sa k fè nou menm n ap pran lari a pou n di nou pa vle dekrè tèt anba, an menm tan tou n ap mande demisyon Jovenel kòm vòlè, kòm okipe. La se te vrèman yon militan ki t ap pale la. M ap montre w. Gade, jodi a la, nou di nou pa kapab ankò de leta deplorab sa. Menm jan nou konprann ke Tina ansanm avèk Bèna ki retwouve l pandan se tan, chèf meri a ki se Youri, Youri Chevry. Se sa k fè nou menm nou pran konsyans e nou pran ak de sa k ap pase a, nou di Normil Rameau, si w se moun, si w gen nen nan figi w, si w pa vòlè, si w pa restavèk, si w pa tyoul Jovenel, jounen jodi a w ta p remèt demisyon de tèt lapolis la. Se sa k fè nou menm, nou pa bezwen nan fè 7 fevriye avèk Jovenel. Dayè 7 fevriye se yon dat konstitisyonèl, se yon echeyans demokratik, manda Jovenel fini, fò Jovenel bay peyi a. Se pa sa peyi a ap boule ansanm, fò Jovenel ale. Se sa k fè nou menm nou di, demen si Dye vle n ap nan lari ankò, n ap manifeste, paske peyi a gen jèn ladan l, li gen gang ladan l. Kominote entènasyonal la se gang, Core Gwoup la se gang, Inyon Ewopeyèn se gang, OEA se gang, latrin ki rele Jovenel la e gang. Se sa k fè nou menm, nou di anndan konbit lan, avèk alye nou, kèlkeswa mouvman, revandikasyon k ap fèt pou Jovenel ale, pou l kite pouvwa paske Jovenel senbolize lenpinite, Jovenel senbolize limoralite. Toujou, èske jan ke moun yo menm y ap avanse sou lapolis lan, lapolis li menm yo pa pral riposte? E alòske nou wè ke y ap avanse, y ap di yon pakèt pawòl ki p ap fè polisye yo kontan tou. Y ap avanse, y ap avanse la, y ap pale, e mesye yo, e mesye yo, mesye yo, n ap gade jan ke bagay la ye la li menm, bagay la li menm ki goumen. Gade, n ap swiv toujou. Mesye yo ki la, ap pale de manifestan yo ki la, kote y ap swiv tout sa k ap fèt la, e mesye yo menm yo, yo kanpe tou an kondisyon fas avèk lapolis, kote y ap ensilte polisye yo, pou anpil gaz, e kote anpil bal tou te pete. Nan moman la, nou wè dcpj, se pa fasil pou nou, nou konn wè dcpj nan lari, ebyen mesye yo menm ki nan lari la an granmoun, kote jodi an yo menm, yo genlè gen lòd fòmèl pou vrèman bare sa k ap fèt lan, se sa ke n ap gade la, e manifestan yo tou yo menm ki nève kon ponm mesye yo menm k ap lage yon pakèt pawòl piman bouk kont lapolis. On peyi ki vrèman sal, kote fatra se sèl kòk chante, men tout jounen gen goumen, tout jounen gen tire, poukisa ou pa konnen, tout jounen gen manifestasyon, pandansetan pa janm gen yon chanjman. Gade eta yon peyi, tou prè Channmas lan la, ou kapab wè eta kijan genyen fatra, kijan lari an li menm li sal, men malgre sa se anpil bal, anpil katouch, anpil kout wòch, anpil boutèy k ap tire la, e poko ka janm gen yon solisyon pou peyi sa la. Se tout moun kase tèt tounen, tout moun ki t ap fè kat yo, e sa k te vin pran yo tou, yo tounen, yo ale, paske sitiyasyon an li menm li konplike nan moman ke n ap pale a, e si n ta gen yon lòt non nou ta ka ba li, nou pa konnen, paske tout moun yo menm, yo la, yo ap pran gaz, yo ap pran bal, e gen menm moun ki antre lakay yo, yo pran gaz, bal pèse mi yo, kidonk se yon sitiyasyon ki parèt konplike nan moman ke n ap pale a la. Boom! Happy birthday! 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 Alright, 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 alright. E, bon, fò nou tande, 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 e fò nou selebre de gwo gason yo ansanm. Happy birthday! Happy birthday, Delo! Happy birthday! Oh, oh, mwen resevwa sa tou. Rete, rete. Se sa n ap fè la. Rete, oh, thank you, thank you. Oh, oh. You part of the crime, you. Me? I was with you inside, you didn't say anything. I have nothing. Nothing to say. Maten, m ap pouse mesye a pou mesye a vin la rapid. Ah, se konsa n ap prepare la moun la, mesye. All right, guys, happy birthday, Delo. Thank you, thank you. Happy birthday, Dorilas. Jodi a, bon, e Jennifer pral pale fransè. Ann ale, fè diskou, fè diskou. Bon anniversaire, monsieur. Oh my God. Monsieur Dorilas. Monsieur Dorilas. Wi, wi, wi. Ok, ann fè yon ti fèmen sa. K ap travay, ki monte anlè a tou, yo antre nan dyèl la avèk pèp la deyò, w ap wè nèg yo, men yo anndan, e yo antre nan dyèl la tou, y ap tire wòch, menm jan avèk pèp lan tou. Se yon dyèl ki ekstrèmeman konplike nan moman ke n ap pale a la, sou Channmas lan la. Bagay lan li menm ki pran yon lòt sant sou Channmas lan nan moman ke n ap pale a la, Channmas lan ki vrèman li menm an ebilisyon, se anpil gaz, anpil katouch nou te kapab di sou Channmas lan nan moman ke n ap pale la. Manifestan yo jan ke n di l lan ki tire anpil wòch e lapolis ki tire anpil gaz ansanm avèk yo. E yo tire tou anpil bal tou paske lè moun yo ap tire a yo oblije tire wòch lan yo oblije ap tire bal tou bò kote pa yo. Ebyen kidonk n ap gade lapolis li menm ki ap fè va e vyen e moun yo yo menm ki mete dife nan moman nou te kapab pale w la se yon channmas ki tèt anba. Nan moman ke n ap pale a la, se kouri tout kote, e moun ap kouri, pa gon kote moun yo menm yo p ap kouri, se kouri moun ap kouri tout kote, e se gwo gaz. La, jan ke w wè l la, se anpil detonasyon, anpil bal, anpil gaz, tout kote se gaz, polisye yo ki anvayi channmas la avèk gaz, e moun yo menm nan moman ki kouri, w ap gade tout bò palè anba la, se moun yo k ap kouri anba gaz. Sitiyasyon an ki vrèman santi di nan moman ke n ap pale an la. Pa gen moun ki sou channmas lan, se wòch k ap tire e tout kote nou pase la e gaz. Bonjou, bonjou tout moun, nou kapab di yo men kòman mache kokoye nan moman la, anpil blokis pou sòti sou wout frè a e moun yo ki yo menm yo sou tout twotwa yo ap vann. W ap gade netwayaj k ap fèt, traktè a li menm ki ap fè netwayaj la, moun yo yo menm ki kanpe la k ap gade netwayaj k ap fèt yo. Kidonk, lamèri kèlke pa li gon bagay l ap fè, lamèri Petyonvil ki nan zòn nan maten an, ki li menm ap travay nan moman ke n ap pale a, byen ke jan ke n di l lan, blokis lan li menm ki vrèman anpil nan zòn nan maten an. Vwa sa se Richemond Chinel, nou menm ki toujou sou plas, ki sou tout teren. Maten an la, nou deja fè zòn frè a, kote nou wè pa gon kawoutchou ki boule, sof ke genyen anpil blokis nan lari an, nou te kapab di pou moman sa. Epi zòn mache kokoye, netwayaj yo menm k ap fèt nan moman. Se pou n di w tou ke lavi li menm li reprann nan prèske tout peyi a. Se prèske tout kote ke nou pase maten an, nou wè bagay yo ap fonksyone 50 sou 50. Byen ke, jan ke m toujou di l la, ou kapab gade, w ap wè konbyen moun ki mete kachnen, li minim, ou kapab konte l pou wè konbyen moun ki mete kachnen. Kontinye pou m di w toujou, lari an li menm ke mèri de Petyonvil voye vin fè. Men lwaye sa, la w ap wè konn gen yon pakèt fatra, ou wè ke yo leve li la nan moman ke n ap pale a la. Èske se sa ki fè blokis lan la o nivo de mache Kokoye, nou wè genyen anpil blokis, e blokis lan li menm ki sòti depi devan akademi l ap bay pwoblèm pou kounye a. Se pwoblèm li kontinye ap bay toujou nan wout frè a pou moute Petyonvil. Men, pa gen kawotchou k ap boule, pa gen bal ki pete, pa gen anyen. Nou pa konnen pou anba lavil, zòn Channmas, zòn pòs machanpyona, zòn kòman sa ye. Men pou le moman, 6 jiyè a, nan zòn wout frè, pa gen anyen de mal paske nou konnen opozisyon an li te anonse 6, 7 jiyè a li menm kapab genyen ti leve kanpe men sa ke n ap gade a la nou pa wè leve kanpe a men se lavi nou wè ki reprann moun yo k ap vann nòmal ki ap regle tout bagay yo gen pou yo regle kidonk pa genyen gwo danje vrèman ki la sèlman. Moun yo ki ap vann dan dè kondisyon ki pa reponn avèk nòm yo, paske jan ke y ap vann nan, yo vann an dezòd, yo atè nan lari an, yo fè sa yo vle, yo pran twotwa pou yo, e sa ke nou toujou di, si yon machin pèdi fren, ebyen kapab genyen gwo danje, gwo deblozay nan sa ke n ap gade la, sa ki parèt konplike pou anpil moun, dèfwa ki di ke moun yo mal rete nan lari an, men yo pa ka pa fè l paske yo gen nesesite pou li. Di w kòman bagay la ye la maten an la, w ap gade w ap wè se anpil moun ki nan lari an vrèman, ki ap vakye libreman avèk aktivite yo, ki ap vann nòmal e sa ki vin achte tou, byen ke gen anpil moun nou rankontre nan kamyonèt ki plenyen paske yo di ke lavi an li menm li twò chè pou yo, se lajan y ap manje e se pa manje an nou te kapab di jan moun yo di l lan, manje a pa bon mache ditou, 4 grenn bannann w ap achte sa 150 goud nan yon peyi ki rele Ayiti kote genyen anpil mizè, kote pa gen travay, pa gen kòb, w ap achte 4 grenn bannann nan pri sa, kidonk moun yo ki rele anmwe, yo di fòk gouvènman li menm li ta kapab fè yon bagay pou yo, sinon nan 2 zan ankò y ap mouri avèk lafen, se wòch moun pral manje. Ann gade pou wè jan ke moun yo yo menm yo ekspoze tèt yo nan lari an, e jan ke nou toujou di l la, si yon machin pèdi fren, ebyen majorite nan yo ap pèdi vi yo paske yo pa jere vi yo vrèman. Men si nou gade sou lòt ang lan, nou kapab di tou se paske yo pa ka chita lakay yo ki fè yo fè l, yo oblije pran lari an paske genyen anpil mizè. Toujou kontinye moutre w jan ke moun yo yo menm yo ye nan lari an, yon lari chak jou ki ekstrèmman konplike pou tout moun k ap viv ladan l. Ebyen, yon sèl fason ke moun yo genyen se pran lari an pou ke yo kapab viv, paske si yo pa fè l, y ap mouri grangou e manman pitit, papa pitit, se la pou yo vini pou yo kapab pote ti lamanjay nan kay la. W ap gade, w ap wè tout moun antre kò yo nan biznis, tout moun antre nan kò yo nan fè komès, sinon timoun yo p ap manje, sinon mari a p ap manje, sinon madanm nan li menm li p ap manje. E w konnen lopital ann Ayiti tèt nèg, pa egzanp, yon lopital ki te rele Kominote Ayisyèn, kounye a la se lopital Nòtredam li rele sou wout frè a. Yo te konn fè konsiltasyon an 60 dola, kounye a li 250 dola. Kidonk bagay la li menm li vrèman di. Si yon moun pa vin nan mache, si yon moun pa gen yon aktivite w ap fè, menm malad ou malad w ap mouri ann Ayiti. Paske pou w jwenn swen fòk ou gen lajan. Si w pa jwenn, si w pa gen lajan ou mèt manke yon goud, w ap mouri paske yo p ap ba ou swen. Kidonk, yon moun ou pa ka chita, fò w goumen pou w kapab rantre. Si w pa goumen, ebyen w ap mouri ann Ayiti paske Ayiti de nos jours li vrèman konplike. 10 ans de cela nou te konn ap plenyen pou n ap di jan peyi a pa bon, ebyen nan moman n ap pale la se pa bon l pa bon ankò, ebyen tout bagay yo yo menm yo vin tèt anba, se vrèman pire sou sa ke n ap gade an la, paske kondisyon de vi moun yo pa bon, moun yo pa gen mwayen, yo pa gen lajan pou yo fonksyone, ebyen tout bagay yo menm yo a lanvè nan moman n ap pale a la an Ayiti, paske manman pitit ak papa pitit se dlo nan zye, e sitou lekòl sa k pral ouvri a, Anpil nan yo pale, yo di nou ke yo pa kapab ankò paske yo pa gen mwayen pou y al voye timoun yo lekòl e kowonaviris lan te fè tout moun chita e se moun ki te vrèman oze ki te sòti pran lari an pou te al chache lavi malgre pa genyen travay nan peyi a. N ap gade jan ke n di l lan, jan moun yo ekspoze tèt yo nan lari an. Kesyon k ap poze, èske yo ka ret chita lakay yo pou ke lafen tiye yo ouzimwens pou yo pa antre yon moun nan men yo? Richemond Chidel, ebyen, nou nan lari an, nou sou plas pou n kapab pote tout detay, ebyen, men kòman lari a li menm li ye nan moman, espesyalman wout frè pou monte Petyonvil. Aswè a, apati de 7 è nan Fas a Fas, n ap rankontre avèk Dominique Dona, responsab de yon nouvèl stasyon de televizyon a Boston, BCN, Boston Caribbean Network. Kouman w kapab pran televizyon sa a? Ki jan de pwogram ke yo ofri? Ki avni televizyon an nan Boston, lòske pifò moun nan kominote a se avèk radyo ke yo abitye? Kouman yo konte simonte gwo obstak ki pral parèt devan yo? One on One, lendi 6 jiyè. Harold Marius e Dominique Dona, aswè a, apati de 7 è nan Fas a Fas. Gen moun ki pral kontan e konn zòt pral fache. Wè n ap gade Epidò a e nou kapab di devan Epidò a li pa menm jan paske nou kapab wè e se bèl machin ki genyen devan Epidò a epi li vrèman klin li vrèman klin men lè n ap gade e Rigèl makèt lan se pa menm bagay pa rapò a Epidò a kote ou wè yon pakèt bèl machin. Ou wè moun yo k ap sòti, k ap antre, e ki gen yon prensip yo respekte, sitou mèt biznis lan. E devan biznis lan, li vrèman byen klin. Ann gade Dèlma byen pou nou wè kòman sa ye. Sa atè a li menm pa twò pi mal, byenke nou wè gen ti fatra sa ke nou pa t konn wè, sitou Dèlma. Nou kòmanse ap wè l kounye a. Kidonk, èske se paske majistra prale a ki fè sa? Nou pa konnen, men bagay lan li menm li kòmanse yon ti kras deranje moun, sitou moun Dèlma yo, wo Dèlma, ki pa t konn abitye wè zòn yo ap sal, tankou jan ke n ap wè l la nan moman ke n ap pale a, e moun yo ki kòmanse deranje. Di kisa boujwa an Ayiti vo tou. La nan do Eagle Market la e nou kapab di men gwosè yon pil fatra. Enben pa gon moun ki fè anyen pou li. Èske dirijan yo pa wè l? Dirijan makèt sa pa wè l? Sa donk nou kapab di menm tou devan makèt lan menm. Men li la konsa, li atè a, pa gen moun ki di anyen. Tout moun ap antre al achte, wè fatra epi pa gen anyen ki di. Nèg ap fè kòb. Bon, e konsa nèg fè kòb nan peyi a, nèg ki gen lajan yo se sou fatra yo fè kòb. Kontinye fè kòb sou fatra nou mesye, paske l bon pou nou men nan peyi serye, ti sa, m panse ke mesye nou te kapab fon jan avè l pou nou retire l la, paske sa li menm li pa bon pou sa e nou konnen byen kowonaviris la se yon pwoblèm ke l ye. Nou ap di la toujou, sa se tout fatra ki la. Eagle Market, dirijan yo n ap wè, paske se makèt nou genyen, se kòb n ap fè. Men nou pa k ap fè kòb sou fatra konsa. Kòb bèl, se vre, men lè w ap fè kòb la sou fatra, li vin parèt konplike pou ou menm antanke yon dirijan, antanke yon moun ki ap fè kòb, ki gen yon gwo makèt. Men. Moun ki gen makèt sa li menm, èske l pa wè nan zye l? Èske l pa wè fatra sa li menm li deranje moun? Mwen menm li deranje m. E nou menm menm, li pa deranje nou? Se lè m di Dèlma li menm li kòmanse e sal la, l sal tout bon. Men nèg ki gen kòb yo tou yo pa kontribiye nan devlopman peyi a. Yo jis la sèlman pou fè kòb. Men salte. Fatra labou pa diw anyen. Non l pa ka konsa mesye. Fòk gon bagay ki fèt paske nou menm antanke moun ki gen kòb nan peyi a nou twò malpwòp. Nou pa ka kite peyi a konsa. Kap diw la ke nap rantre paske ou konnen nou menm nou fè tout zòn nèt e nap kontinye rantre la, rantre la nou kite e. Miguel la, nou kite Evidò, n ap rantre anndan. Ou konnen jounalis la li menm li pa gen fwontyè, li pa gen limit. E nou dwe vizite tout kote, gade kòman moun yo yo viv tou sa. Ebyen la nou nan do Eagle Market lan pa dèyè a la. Kote n ap mache la, nou rankontre la yon garaj kote moun yo menm yo mete machin, se vrèman an tè bati e ke lari an li menm li ye. Ebyen nou la n ap fè w viv sa k ap pase yo e nou pa ka pa fè w viv li paske nou menm se. Se sa, nou la pou sa, pou n kapab fè w viv tout bagay k ap pase yo, li mèt anba tè, n ap fè w viv li. Nou kapab di w nou toujou anndan, nou rantre pa dèyè Eagle lan, kote nou pral sòti la sou yon wout an beton. E n ap gade yon studio kote medam yo mete pye yo sou chèz ke y ap fè zong yo. Kidonk nou pa konnen zòn nan byen men nou antre pou n kapab fè w viv zòn sa. E Dèlma li menm, nou konnen Dèlma li menm li vrèman anpil. E Dèlma tèlman anpil, nou kapab di w, si w pa konn Dèlma, ou vin ladan l chak jou, w ap pèdi paske Dèlma li menm anpil, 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 Dèlma anpil. Dèlma anpil. Se pa m, nou pa m, se Richemond Chinel la. Nou kapab wè kòman moun yo ye nan lari an Petyonvil la. Jan ke bagay yo yo menm yo ye nan lari an la. Pa t janm gen konfinman e sitou kounye a peyi an li menm li ouvri pou anpil moun. Pa gen jou ankò, pa gen jou konje e pa gen jou pou y ap di mache p ap ouvri ankò. Se tout jou moun yo kapab vin vann. Se tout jou moun yo kapab vini la de 6 è pou rive menm 8 è di swa, daprè anpil moun ki pa t janm konn rete nan konfinman e kounye a ki tou di lekòl lage nan moman ke n ap pale an la. Bon, kòm lekòl la li menm li pa t janm lage, ebyen li vin lage pi mal ke jan n ap gade l la. Sa ke n ap gade la, se konsa menm bagay la ye. Ebyen, tout moun yo menm yo fè lekòl lage nan moman ke n ap pale a la. Se vrèman lekòl la li menm ki lage kote tout moun yo yo menm yo nan lari an, yo fè sa yo vle. Genyen de bèl mango, de bèl bagay nan lari an vrèman. E moun yo yo menm ki nan lari an, y ap layite yo, y ap eseye chèche lavi an davantaj tou. Men yon dezòd, la w ap tande yon moto ki pase, l ap klaksonnen avèk klaksòn lapolis, alòske se pa polisye l ye, se nèg ki ap fè dezòd nan lari an, jan yo vle, jan yo jwenn. Se sa k fè ke nou di w, e peyi sa li menm, se yon peyi ki vrèman an dezòd, pa gen dirijan, pa gen leta, moun fè sa yo vle nan peyi an, kidonk se yon gwo pwoblèm ki an Ayiti la, e poko gen solisyon, fòk gen solisyon, paske yon moun pa kab mete klaksòn lapolis pou ap fè sa nan lari a. Gade, w ap wè ke bis ki pral lavil yo, jan ke yo ye nan lari an, yo alinye la. Oh, a monchè, waw. La, nou kapab di w, se yon gwo pwoblèm ki genyen nan lari an. Bis yo ki pil sou pil, kote yo prèske monte sou tout moun. E moun yo, yo tou nan lari an la, yo ap vann sou twotwa yo, sou pwoblèm. Èske lè yon bis ta frape youn, e pral gen yon repons ki pral bay bò kote lòt machann yo, paske nou wè dezòd lan li menm, li nan lari an la, e se yon dezòd ki la lontan, malgre dèfwa lameri fè jan pou yo stope sa, moun yo toujou ap fè menm dezòd la. Se kamyonèt k ap sòti Dèlma k ap monte Petyonvil. E jan ke n di l lan, mesye yo k ap sòti Dèlma k ap monte Petyonvil, yo chaje pasaje ansanm avèk yo. E yo chaje moun ki akonpanye yo vrèman. Paske se kòb moun y ap fè yo fè tou. Men trafik lan, li dwe gon jan l fè. Epi gen dèfwa tou, chofè yo fè twòp eksè vitès, sa ki konn koz aksidan fèt, paske pa gon leta vrèman an Ayiti k ap kontwole nèg lan, kòman l ap kondwi, si l pa sou, e si l pa alèz. E gen de nèg ki konn ap kondwi, yo fè maladi, e kote se tonbe y ap tonbe, malgre sa, yo toujou pran volan machin nan, y ap kondwi, e sa ki konn yon dezòd, se pa premye fwa nèg y ap fè jan de dezòd sa yo, se chak jou y ap fè jan de dezòd sa yo, e yo pa jwenn yon repons. An Ayiti, lè yo bay yon repons, sa vle di ke se ènmi ou ye pou sa, se renmen ou pa renmen moun nan. Non, sa pa ènmi, se de preferans ke lòd w ap mete, men an Ayiti, moun yo pa vle lòd, yo plis aksantye sou demokrasi an, e dèfwa demokrasi an li menm, li fè anpil dezòd nan peyi a. Di la, sa se machin lavil Dèlma k ap monte Petyonvil. Ou kapab wè yo la, yo nan yon gwo blokis, e blokis lan li menm ki rèd. Se prèske chak jou blokis lan li menm li rèd konsa nan tout lari an. E le pli souvan lè aprè midi, pa gon moun vrèman ki la pou vin mete lòd pou demare blokis lan. Chak aprè midi nou kapab di polisye yo ki an vakans. E lè m di an vakans se yon fason de pale paske nèg yo yo menm yo pa vrèman rete nan lari an lè aprè midi. E sitou se tèt wikenn, si nèg la gentan gen kòb li nan pòch li, se pou l al bwè byè, se pou l al trip avèk fanm, e sitou nou konnen, nou pa bezwen di polisye yo renmen ti fanm yo. Epi moun yo denonse polisye yo tou paske yo di ke polisye yo fè twòp bras avè yo, lè yo ba yo kontravansyon, y al sou kote avè yo pou yo ka pran ti kòb nan men yo pou yo ale. E gen anpil nan moun yo ki fache anpil, ki di ke polis yo le wikenn ba yo twòp kontravansyon ki pa genyen enpòtans, se bras nèg yo ap fè sou yo. E bras, dèfwa bras yo deranje yo paske jan nèg yo ap pran lajan sou yo, yo pa kontan ditou. Non pa m se Richemond Chinel, nou sou plas pou n kapab pote tout sa k ap pase an Ayiti. Pa gon kote enfòmasyon ye pou l pa konnen l. E deja nou se Richemond Chinel, nou la pou n pote tout enfòmasyon yo. Jan ke n di l lan, ou kapab wè jan ke lari an ye, ebyen malgre se moman pou moun antre lakay yo, men blokis lan li menm li toujou rèd. Yo menm ki trè ekspoze nan lari an, moun yo ki ekspoze tèt yo anpil, moun yo sof an sof, moun ap kontra moun, se konsa l ye nan lari an la, ou kapab wè pil machin nan lari an, pil machann, moun ap trese a moun, moun ap frape a moun, moun prèske bo a moun, kidonk se yon Petyonvil menm jan ap lè 24 desanm ou di mwens 31 desanm, paske 2 dat sa yo, Petyonvil lan li menm li konn tèt anba, ebyen jodi an li menm se sa ke mwen wè k ap fèt, moun yo anpil ki anpil anpil nan lari an, ebyen yo pa pè lamèri, e sitou nan moman n ap pale an, nou kapab di lamèri ki an feblès avèk bagay manda majistra yo ki fini an, ebyen moun yo vrèman yo fè sa yo vle nan lari an. Kapab di se gwo dezòd ki gen nan lari an la, si se pa t Bondye vrèman ki sove n avèk kowonaviris lan, lakwa te ka vin lakay nou chak jou, paske konpòteman moun yo nan lari an pa bon ditou. Moun yo ki nan lari an dezòd la, se gwo dezòd ki gen nan lari an. Tout nèg dè fè kòb, tout nèg ap brase pou yo fè kòb, men fason ke y ap brase pou yo fè kòb la, se an dezòd. Youn nan bagay ki pa bon ditou, se ke moun yo moute pri machin yo jan yo vle, pa gon leta ki ap di yo vrèman anyen, kidonk yo fè sa yo vle, jan yo vle, lè yo pi pito, monte pri machin yo jan yo vle, mande pasaje batay, E anpil fwa pasaje yo tou ki prè pou goumen ansanm avè yo menm konn arive e fè lanmò antre 2 kan yo. E sa ke moun yo yo menm yo pale avè nou chak jou, yo di yo santi nan pwen sa yo pa kapab ankò paske nèg yo monte pri kamyonèt yo jan yo vle ki vin parèt on dezòd. Se vrèman de bèl bagay ke n ap gade la. E menm OAV, OAVCT a, biwo sa nou wè son bèl bagay li ye, son bagay de kalite, son bagay klas, son bagay opè, son bagay ekstraòdinè, son bagay ki kapab fè w aprann viv, son bagay tou ki ap fè w panse tou antanke moun fòk ou fè efò avèk vi w, paske nèg sa yo menm si w kapab kritike yo, e se de nèg ki fè efò a vi yo, e se de nèg tou ki t al lekòl, ki bay tan yo, ki bay tout yo menm pou yo kapab rive kote yo ye a. E se de moun tou anpil fwa yo pa konnen sa yo rele grangou a, yo pa konnen sa yo rele soufrans lan. Se de moun tou pitit yo poko janm monte kamyonèt on jou nan vi yo. E poukisa nou menm antanke pèp n ap goumen chak jou, nou p ap defann anyen, epi n ap goumen chak jou, n ap joure youn lòt, n ap akize lòt, n ap bay lòt kout poud, e n ap fè tout bagay. Ann gade kòman nèg yo ap viv anlè nan mòn nan. La èske gen chalè pou nèg yo? Alòske nèg yo gen gwo jeneratris, yo gen pano solè e pou vrèman pwoteje yo, fè yo pa santi chalè, fè yo pa gen pàn elektrisite ditou. Pa egzanp, nan tout vil la la, gon pwoblèm kouran, gen de zòn ki gen yon mwa, 2 mwa yo pa wè kouran. E gen de moun ki gen menm 1 an yo pa wè kouran. Dimitri vole ale, ebyen, rèy Jojo a, aprè Dimitri an nou poko wè fwi l pote, fòk nou di verite a. Kidonk, se de moun ki ap viv mye pa rapò a yon nèg ki di l se gangstè, k ap viv nan geto a, epi dèfwa l leve l pa ka manje. E menm si nèg la ka manje tou, men l ap manje nan fatra, nan labou, sou tata bèf, tata kochon, bourik, yon pakèt lòt bagay. Men ki lè nèg sa yo ap pran konsyans tou pou yo di ke fòk nou ka yon doktè, fòk nou ka yon enjenyè tou, fòk nou ka yon bagay nan sosyete a. Se pa itilize pou y ap itilize nou. M panse ke mesye fòk nou kòmanse pran konsyans de eta nou, gade jan nèg sa yo ap viv anlè a, y ap viv byen. Ou la, la ou ta kapab di tou sa ke timoun sa yo vin fè, paske la nou te kapab di se 4 tifi, ebyen yo sou plas la, ke y ap vin jwe, yo vin ap distrè yo la. Kidonk, se konsa ke bagay yo ye, yo, moun yo yo menm ki toujou sou plas la, ki pou ap distrè yo. E n ap gade ke nou wè moun yo e ki ap manje e ki ap souse ti kenèp yo. E y ap souse kenèp yo, e souse, y ap souse kenèp yo, se sou plas la, yo pa fè l lòt kote, se sou plas la ke y ap fè l. Kidonk, ou wè fòk ke plas la bèl, fòk gen yon bagay ki fèt. Ou wè jan ke timoun yo yo menm y ap vole sou plas la, y ap keyi ti kenèp yo. Kidonk, fòk yo kapab amenaje plas lan tou, paske lè timoun vini, yo vin distrè yo la tou, fòk yo ka jwenn lapwòp tou, fòk bagay yo yo menm yo ka nòmal pou yo. Pou n tounen nan dosye Dorlean e Nancy, 2 jèn sa yo nou konnen ki yo te jwenn yo antere epi boule tou, kò yo te kalsine. Yo te prevwa fè yon mach, byen ke nou pap di yo te prevwa paske nou poko konnen si ke bagay lan li menm li pap demare e èske se yon lòt estrateji yo fè, byen ke nou pa wè yo. Lajistis ki mete yon avi de rechèch dèyè do Bretou Harry, ebyen mesye sa ke y ap chèche la kon chen fou nan moman, yo akize l kòm moun ki ta dèyè zak sa, Bretou Robert Harry, si ke mesye sa li menm gen. Yo vrèman ap chèche kon chen fou, kote nenpòt moun ki ta kapab jwenn mesye a, daprè otorite yo, se pou yo mete men sou li. Sa li menm ki konplike e dosye sa li menm ki choke anpil moun nan sosyete an, kote yo jwenn 2 jèn sa yo kalsine epi antere. E se vre genyen plis krim k ap fèt nan sosyete a nou pa janm konnen. Gen moun ki mouri pi mal ke moun sa yo, men sa yo kache nou pa janm konnen yo. Gen de gwo chabrak, gwo tonton nèg k ap fè gwo krim epi yo sere sa yo. Jan ke moun yo di nan lari an, fòk mesye dam yo kapab jwenn jistis, paske jistis la li la pou tout moun. E se chak jou nan sosyete a ap mande jistis pou yo, jistis pou Dorlean epi Nancy, e Nancy e Dorlean je crois, epi Sebastien, y ap mande jistis pou yo. E se sou plas Sen Pyè ke daprè sa k di ke Misty Jean li menm li te depoze e mesye dam yo, epi li te retounen lakay li. Aprè, mesye dam yo te gen plizyè jou yo pa t janm wè yo, e lè yo te vin jwenn yo, yo te vin jwenn yo antere, kalsine, tout kò yo te brile. Epi se te vrèman rèl kay makourèl pou anpil moun nan sosyete a. Se yon gwo krim, fòk gon jistis ki fèt, sinon, ebyen, yo kapab pase a laksyon paske twòp krim fèt nan peyi a, yo bouke, yo pa kapab ankò. Jan ke m di la, nou sou plas Sen Pyè, non pa m se Richemond Chinel, nan kad mach sa ki te gen pou fèt maten an, byen ke nou poko wè anyen, n ap swiv, ebyen depi gon bagay k ap fèt, n ap fè tout fanatik yo konnen sa k ap pase a. Bonjou, bonjou, kòman nou ye? M espere ke nou an sipè fòm. La n ap gade gran toriyan yo ki rete nan mòn nan, ki ap viv byen. Moun sa yo y ap viv byen, ou kapab wè kay yo se de bèl kay. Byen ke se lajounen avèk lannwit pa rapò a moun ki dèyè Site Solèy, Dèlma 2 yo, Lasalin, Gran Ravin, Vilaj de Dye. Se sa k fè ke nou toujou ap mande nèg yo pou ki rezon y ap goumen an. Gade ki jan kote boujwa yo ap viv la, anlè tèt mòn ki pa dèyè komisarya, ki pa dèyè OAVCT an. Jan ke moun sa yo ap viv byen, yo anlè tèt kinam nan tou, moun sa yo ki ap viv trè byen, men se pa moun k ap viv dan dè kondisyon enfwayimèn, se dè moun k ap viv byen ke yo ye, men ou wè yo ini yo, e nou menm antanke moun ki ap viv nan yon kondisyon kote nou nan mizè, nou nan soufrans, nou pa ka met tèt nou ansanm la. Imajine w kiyès k ap viv anlè a la, pou w pa santi w ap viv byen, pou w pa santi ke w ap viv tankou moun. Imajine w ou gen machin ou, ou gen biznis ou, oudimwens ou nan yon bèl djòb, epi ou gen youn nan kay sa w anlè a, w ap viv byen. Se vre w ap respire yon lè kote tout moun ta renmen tankou w, men ann gade tou moun nèg ki gen mwayen yo, kisa n fè pou n ede lòt sa k pa gen mwayen yo, se sa ke n toujou, sa k fè n toujou di, se pa achte zam ba yo non, se voye yo lekòl, fè lekòl pou yo, fè inivèsite pou yo, pale yo, fè emisyon nan radyo, nan televizyon. Pou ke yo yo ka konnen ke yo se moun, fòk yo viv menm jan avèk nou tou. Mwen felisite chak nèg ki gen bèl kay sa yo, mwen felisite chak moun ki fè efò, ki gen gwo bilding sa yo. Nou pap akize yo tou, men n ap di yo kontribye nan peyi an plis, paske peyi an bezwen yo. Moun ki gen lajan, ki gen mwayen sa yo, peyi a bezwen nou, e pa gon lè peyi a pap bezwen nou, paske nou se yon fanmi e nou viv byen, sitou milat yo. Menm si ke nou ta mouri pitit nou ap toujou gen lajan, men ann fè lajan mache pou ke pèp la li menm li kapab wè nèg sa yo, yo gon bagay yap fè pou peyi a, se pa sèlman fè fè makèt, vann bagay yo byen chè epi al tire kòb la an Swis, an Frans, Ozetazini, men se fon bagay tou pou peyi a lè sa, m panse ke yap aplodi nou anpil. Li avè mwen on plas. Se vrèman on bèl plas. Men mezanmi, gade zèb moun yo kite pouse sou li. Nan eta sa a pou on plas, plas lan li menm li twò sal, twòp salte sou plas la vrèman, gade on gwo boukan fatra la sou plas la. Kidonk, se yon bagay ki pa bon menm mezanmi, ann serye, e gen majistra o nivo de Petyonvil, menm si manda nèg yo rive nan bout yo, men fòk nèg yo konnen avan tout bagay ke Petyonvil se pou yo, yo pa kab kite l nan eta sa a, gade yon bèl plas, se yon bèl plas. Men gen twòp moun de movèz fwa k ap dirije peyi a, menm si n ap di pa gen mwayen, pa gen mwayen, men nou peye anplwaye nou, nou met rad sou nou chak jou, nou manje, nou woule bèl machin. Men poukisa nou pa ka fè kote n ap evolye an bèl? Nou vwayaje, nèg yo al tout kote, men yo pa janm gen sousi pou yo fè peyi yo pa yo a bèl. Se kòmsi se kritik la nèg yo bezwen menm. E se salte a yo renmen, se nan li yo fè bè yo, se nan li yo fè kapital yo. E jounen jodi an, si w pa di yon nèg salòp, li pa santi l moun. Fòk ou di l salòp la menm pou ke l santi l moun. M panse ke peyi an rive nan yon nivo kote fòk gen yon sakrifis ki fèt, fòk gen yon bagay anplis ki fèt. Sinon, tout moun dwe chèche yon kote yo mete tèt yo, fouye tou mete tèt yo, paske nou pa ka viv konsa, nou pa ka respire, nou pa vrèman kapab viv nan salte, nan mizè, nan soufrans sa, paske n ap remake anpil moun ki la, se dè entèlektyèl, anpil nan yo ye. Men, sa entèlektyèl yo a sèvi yo. Gen anpil nèg k ap pouse brouèt nan sosyete a ki gen plis valè k on nèg ki te fè tout tan l al lekòl. Bon, ou pa janm ap travay, ou pa janm fè anyen, ou senpleman di ou t al lekòl, men sa lekòl ou a itil ou, li pa itil ou anyen. Kidonk, fòk mesye yo kapab kòmanse fè on bagay pou yo di fòk nou gen on bagay pou n fè avèk popilasyon ayisyèn nan. Kidonk, nou pa kab pran bra nou pou n ap gade jan jenès ap fini, nou pa ka pran de je nou tou pou n ap gade tou jan jenès lan li menm l ap fini. Fòk nou gon bagay pou n fè pou yo, pou ke yo kapab respire. E se vre Ozetazini, Ozetazini, George Floyd, li te jwenn santans pa l la. Men konbyen moun ann Ayiti ki ap mouri konsa, menm si se pa toufe yo toufe yo, men yo mouri grangou, yo chita sou yon plas, chak jou laj ap pase sou yo, y ap gaspiye, e yo pa gen aksè pou yo peye yon kamyonèt sot la al la, si yo malad y ap mouri. Tou sa se de bagay ki pa fè nou plezi nan sosyete ayisyèn nan. Nou mande fòk gon chanjman tou, paske popilasyon ayisyèn nan, nan mikwo nou, yo toujou ap poze nou kesyon, yo toujou ap di nou Richemond Chinel, fòk gon bagay ki fèt pou peyi a, se vre ou toujou nan lari an, ou toujou ap milite, e lè m di milite, mwen pa yon militan, men mwen menm m toujou nan lari an, paske yon jounalis nan djòb pa w la, ou kèlke pa, ou se yon militan, menm si w pa p rele viv, ou pa p rele aba, men travay w ap fè a, se yon travay ki mande pou gen anpil kouraj, e ou fè anpil sakrifis, dèfwa n ap pran gaz, dèfwa nou pran bal, dèfwa yo bat nou, men nou toujou la, paske se djòb nou n ap fè. Men, jan ke nou wè bagay yo, se konsa n kapab di yo, ebyen, sa k ap fèt la, nou vrèman deplore l, ebyen, se paske tout kote n pase se fatra, se paske tout kote n pase plas yo sal, fòk gen yon sakrifis ki fèt pou ke Ayiti ka redemare. M pran gaz, m ap koule, m ap fè dlo. La, se chita m chita nan pikòp la la. M pran nan gaz, lapolis tire. Lapolis tire e nou vin pase nan mitan gaz la, m pran nan gaz. M pran gaz, m pran gaz, m pran gaz, m pran gaz. Lapolis tire. M oblije chita nan bouda, m oblije chita nan bouda pikòp la pou kò m la. Paske m pran gaz. M pran gaz. M ap pran ti souf avan ke m desann, m pran gaz. Ban m 50 goud, m ap kite wout la. Si pa gen moun, mwen kouri, mwen fèmen fenèt sa, e m pral fout yon lòt fenèt byen rapid. Bon, mwen fèmen pòt enfeksyon an, mwen pral ouvè pòt bosi a kounye a. 100 goud la, 100 goud. Gade! Ou ta remake la mwen de non non wòch, non non leson. Tèlman moun akòde, ala sa. Ou ta remake nan moman, lè w bezwen gen mouda, se Malpas w al achte fo mouda? Se mwen k ap pale ankò. Ou ta remake lè w apiye sou lestomak mari w, ou apiye sou yon blòk pikan, tèlman zo kòt li griyen tankou pen ki manke dan. Ou ta gon timoun, li fin tounen fil kouran nan men w, li tounen sèson, li tounen begi. Gade, sa tankou grès paran, sa mèg tou sa son. Izòlman sa, nou voye sa nan lèt dlo sikre, ji natirèl. Sa se apati de ji nou ka pran sa. Fò nou fò nou pati a 100 jou, fò pati. Nou gen 10. Aprè nou pati. Sa depi se yon semèn sèlman, w ap fè menm lajè moun nan. E mwen Nicolas. Sa m renmen matchòlè. Aprè madanm nan ap gade m nan glas. Pandan madanm nan fin gade m nan glas. Nou kapab di w tou nou toujou Channmas lan kote n ap di w ke ebyen moun yo la yo gen ti biznis yo ap fè malgre nou konnen ke bagay yo menm yo enpe difisil men yo toujou ap sèvi Channmas la. Sitiyasyon ki li menm ki plizoumwen o nivo de zòn sa yo ke nou fè jodi a nou ta kapab di paske lè n ap gade Triyonf lan ki se yon bèl bagay men ki pa tèlman itilize nou konnen pwoblèm politik yo tou sa koz gen de bagay ki pa tèlman itilize nan peyi a e Triyonf lè gen manifestasyon tou nou konn wè ke yo kraze vit lan kout wòch se youn nan rezon ki fè ke ou wè bwa bare Triyonf lan kidonk se konsa ke jounen an li menm li ye yon jounen se vre nou kapab di gen de zòn ki pa fin dous paske Pòtoprens lan anpil gen de kote w ap toujou jwenn gen ti pwoblèm men nan pwen cho yo nan zòn cho yo ke nou fè yo jodi a li plizoumwen pa rapò a jan ke nou konn wè l. Se yon pil fatra, pil fatra sa li menm li toujou la, ebyen li pa janm pa la e Youri Chery te konn leve l men li pa la. Majistra ki ap vini an èske li pral gen abitid pou l leve l, nou pa konnen. Men sa ke nou wè la se ke bagay yo yo pa dous, twòp fatra nan Pòtoprens. Lè w ap gade tou ego sa, yo vòlè kouvèti a ladan l. Epi n ap toujou kontinye ale pou nou montre w ke jan bagay yo ye, ebyen se li ki ap fè aktyalite, fatra se li menm ki ap taye banda tout kote. Se fatra e pa gon kote ki pa gen fatra nan Pòtoprens lan. E Pòtoprens Youri Chery youn nan kote ki te konn toujou pran plim nan salte, ebyen anyen poko janm fèt, e Youri Chery ki fenk kite, men anyen poko janm fèt toujou, se toujou fatra k ap taye banda yo. Nou kapab montre w kòman lari an li menm li ye, e kòman tout moun k ap vann telefòn yo ye, ebyen yo chita la y ap vann telefòn yo nòmal nòmal san ke pa gen vyolans. Se vre gen nèg ki konn pase a zam, fè dezòd, tiye moun, fè yon pakèt lòt bagay ankò, fouye moun, men sou sa ke n ap gade jodi an la, pa genyen l e nou pa espere genyen l tou paske fòk moun yo yo kapab viv tou yon fason kote pou tout moun di ebyen men Ayiti nou t ap reve a byen ke sou sa k ap pase li lwen pou l rive men m panse ke avèk anpil detèminasyon avèk lanmou nan kè nou chak nou kapab rive fè l. Ebyen non pa mwen se Richemond Chinel, Richemond Chinel nou konnen nou toujou la pou nou kapab pote tout sa k ap pase yo, ebyen jan ke w wè la, se yon zòn nou kapab di ki plizoumwen kalm pa rapò a jan ke li konn ye. Se te kote lalwa anba pye, kote moun fè sa yo vle, kote moun joure moun jan yo vle, kote moun tiye moun jan yo vle e pèsonn p ap jwenn jistis. Kote lavi chè a li menm li nan yon nivo du jamais vu. Kote pou yon moun al lopital fòk ou gen anpil kòb, si ou pa gen lajan y ap kite w mouri. Kote pou jwenn dlo pou bwè se yon kalamite, kote pou jwenn manje pou manje se yon kalamite. Mwen panse fòk gen yon sakrifis ki fèt, sinon n ap toujou rete jan ke nou ye an, sitiyasyon li menm ki pa bon. N ap gade la Belle Optique ki se yon biznis ki anfas plas konstitisyon, ebyen li ouvri pòt li san pwoblèm, bagay yo menm y ap mache, pa gen twòp pwoblèm e n ap gade tou ti bis ki fè Dèlma lavil yo, Petyonvil lavil yo, ebyen mesye yo menm yo la. Jodi an tou n ap gade e bras lave machin nan li pa twò mòde paske nou konn wè nèg yo yo menm lè y ap lave machin, machin nan konn la tou an kantite. Men gen yon bèl solèy, byenke tan an li menm li mare, men nou kapab di lapli an li menm li poko tonbe, byenke tan jan ke nou di la li an demwazèl. W ap gade l la, se konsa ke l ye menm, Champ de Mars, yon plas ki te vrèman bèl lontan, kounye a se ti efò k ap fèt, e Youri Chery nou konnen l pa la ankò. E Pòtoprens lan se yon kote ki vrèman sal tou, byenke nou wè gen de moun ki ap fè ti pwòpte le maten sou plas lan, moun ki vin jwe foutbòl, moun ki vin amize yo, moun ki vini avèk mennaj yo tou, men an gwo, pa gen twòp bagay ki fèt paske se yon plas ki toujou rete tèt anba, sal. Sa fè lontan ke kanaval pa fèt nan aire Champ de Mars lan, kote nou konnen se la tout moun konn vini ak kò yo, e Ayisyen yo mèt gen tout pwoblèm depi e kanaval, pwoblèm yo menm yo pase, men avèk kriz politik yo nou kapab di kanaval li menm li pa fèt nan zòn Champ de Mars lan ankò. Se yon zòn ki vrèman la pou resevwa militan tout tandans, PHTK, Lavalas, tout bagay nèt. Se la pou jwenn yo, kote anpil diskisyon epi anpil machann vann tou. La se yon lye biznis, kote yon pakèt machann vin vann, paske yo konnen la depi yo vini yo p ap pa vann. Kidonk, la vin tounen yon lye biznis, n ap pale de Aire Champ de Mars la, ki tounen vrèman yon lye biznis. Non pa m se pa m Richemond Chinel, ebyen nou toujou la pou tout enfo yo, ebyen kit gen tire nan lari an, kit pa gen tire, kit gen dife, kit pa gen dife, kit gen dlo, kit pa gen dlo, ebyen Richemond Chinel nou toujou la pou nou pote tout enfòmasyon yo. Nou nan lari, ebyen mwen rete kwè tout enfòmasyon ki posib yo ap vin jwenn nou. Deja anba lavil lan, nou konnen se yon kote ki pa jwe, ebyen nou toujou nan li pou nou kapab montre moun yo, fanatik yo ki akwoche a nou, kòman peyi an ye, kòman jounen an ap pase sou peyi an, kòman lannwit lan ap ye, kòman moun yo viv, kòman timoun yo viv, kòman granmoun yo viv. Ebyen nou la pou n montre w tout bèl bagay k ap pase nan peyi an. E sa ki move yo tou, nou pa swete yo pase, men dèfwa se lavi fòk yo pase. Ebyen, men Ayiti nou an, men peyi ki ap kraze chak jou a, byenke fòk nou priye pou n kapab gen yon lòt peyi, paske sitiyasyon an grav e sa k ap pase yo vrèman yo pa bon ditou. Nouvèl yo vrèman se nouvèl tristès ke yo ye. Ap mache pou n montre w kòman bagay yo ye, sè ke la egzakteman nou sou plas konstitisyon an, plas sa se la ki ke anpil moun vin reyini nan aktivite politik yo, se la ke yo fè konferans, se la yo bay pwen près tou, n ap pale de plas konstitisyon an. E nou kapab di se yon plas ki resevwa tou e anpil, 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 anpil jounalis. Dèfwa mesye yo vin la pou diskite, trete yon pakèt dosye. E se yon plas tou ki resevwa tou anpil moun ki pa gen kote e pou yo dòmi, se la ke yo dòmi tou. E w ap gade machin fatra li menm ki kanpe anba la. Ebyen machin lamèri an ki li menm kanpe, byen ke nou pa wè moun ladan l k ap ranmase fatra, men plas, men li sou plas la la kote yo kanpe machin nan. Epi gen de moun tou ki pwofite vin fè ti bwas yo sou plas lan tou, e de moun nou te kapab di swa mennaj, swa madanm a mouche, ou di mwens swa yon moun ki kase yon randevou, ou di mwens flannè ki jwenn yon ti fanm ki gen pwoblèm sou plas la, k ap met may, k ap met pawòl sou li, yon fason pou l kapab ale yon kote avè l. Nou konnen nou pa bezwen fin bay tout istwa kòman bagay yo ye. Ebyen, channmas lan ki vin yon sous pou yon pakèt moun, paske menm si moun nan p ap travay, men li toujou fè è channmas lan yon fason pou l kapab rantre yon ti kichòy. Nou la nou toujou sou plas lan, kote n ap montre w jan bagay yo ye, plas lan ki pa lwen vrèman Palè Nasyonal, ki tou kole avèk Palè Nasyonal, ki pa lwen tou Pòtay Leyogàn, nou te kapab di ki pa lwen twò lwen Vilaj de Dye, si w gen yon moto la yon ti moman ou kapab rive nan zòn sa yo, men se yon zòn ki manke sekirite, yon zòn ki tou pre palè, e jan ke n ap gade l, nou wè se yon zòn kote sekirite an li menm li pa twò mòde ke sa, byen ke nou pa wè twòp polisye jodi a, menm si si gon bagay w ap wè tout parèt, men si yon moun fè yon aso tou mezanmi, kidonk sa li menm li ka rèd e pi rèd ke ke makak, men nou pa wè twòp prezans lapolis. Anpil pyebwa sou channmas lan tou, byen ke lontan te gen plis pyebwa, e anpil moun fè dezòd tou sou channmas lan, dèfwa yo fè bezwen yo atè a sou channmas, se sa k fè ke n ap mande fòk gen yon sekirite ki plizoumwen tay pou ke ka gen yon lòt prensip ki etabli sou plas la, paske moun pa kab fè sa yo vle sou yon plas piblik, kote lè anpil moun gen pwoblèm, se la yo vini vrèman pou voye pwoblèm nan ale, yo bwè yon kout tafya, yo bwè yon prestij, yo jwenn yon ti grenn fanm yo, yo bay blag a de twa zanmi, men fò l kapab pwòp tou. Epi sa ke nou konstate tou, se ke moun yo sanble yo genyen kowonaviris, jan ke m ap di l la, paske anpil moun pa mete kach nen, anpil moun mache jan yo vle nan lari an, anpil moun pa konpòte yo byen, paske nan tout peyi atravè mond lan, anpil moun bay kowonaviris enpòtans, yo pè l, men Ayiti, nan moman n ap pale an la, Ayisyen pa twò bay kowonaviris enpòtans. Sa k fè sa? Sa k koz sa? Ebyen, le point d'interrogation s'interpose, m panse ke se moun yo k kapab di si yo genyen kowona ou non, men aksyon yo pwouve ke yo genyen mesye ki rele kowonaviris lan nan moman ke n ap pale an, se vrèman grav e bagay yo pwouve ke sa k ap fèt yo, yo pa nòmal, fòk nou kapab gen yon lòt peyi e fòk nou kapab gen tou yon lòt sosyete. Tou anpil mesye avèk fanm ke yo reyini, y ap pale, y ap bay blag, y ap pale de peyi an tou, gen de jounalis ladan yo, nou kapab di tou gen nèg avèk bwat chany li tou ki chita la, yo vin distrè yo, e l ap veye kou tou, mesye an li menm pou l wè si yon moun pa ta rele l vin netwaye yon tenis, de tenis, yon soulye. Sa ki ap fè l byen anpil. Ebyen mesye se konsa yo brase, se konsa yo fè bagay yo sou plas lan. E lè yo bay yon ti kou an sou plas la tou, channmas ou jwenn anpil nèg vini tou paske yo pa gen kote pou yo pran chaj e nou te kapab di w tou zafè kouran pa genyen l ditou e anpil moun kòmanse di. Ebyen pito Dimitri te la. Donk se pa nou k di l, se pèp ayisyen an, anpil nan yo ki di l paske yo fistre, yo fache kont kouran ke yo pa bay, e bagay lan li menm li vrèman konplike, li pa bon ditou paske moun yo yo menm yo pa jwenn kouran pou yo fonksyone. Yo pale de konfinman, yo pale de kouvrefe, byen ke tout bagay yo rekòmanse a nòmal, paske gen anpil legliz ki kòmanse fonksyone, lekòl yo trè byento yo pral fonksyone, nou wè èpòt lan ouvri, anpil lòt bagay yo rekòmanse, kidonk lavi kòmanse reprann nan peyi Dayiti, men èske kowonaviris lan li menm pa pral ogmante nan peyi a, lè n konnen nou pa pran prekosyon vrèman e nou pa menm fon bon prevansyon, nou pa menm fon bagay ki kapab di ebyen la nou ap pral sove dè vi, nou ap venk kowona, byen ke nou wè kowona nan lòt peyi yo kote ki mye striktire ke nou, li toujou ap fè ravaj e nou menm an Ayiti ki toujou rete menm jan, ki pa pè anyen, ki toujou ap bay danje yo pye sou nou. Kidonk, bagay yo yo menm, yo konplike pou nou. Jan ke n di l lan, aktivite yo ki kòmanse reprann, yo kòmanse reprann, yo kòmanse reprann anpil, anpil, anpil. E anpil moun ap bouje, anpil moun ap vake libreman avèk aktivite yo. E nou pa konnen si zèfèyis yo pral rive fè lalwa yo nan moman ke n ap pale a. Men sèl sa ke n konnen, tout bagay plizoumwen, tout bagay antre nan kal. Se vre moun yo grangou, se vre moun yo nan soufrans, men lè bal ap pete nan tèt yo a, se pi gwo koze. E sou sa ke n ap gade an la, nou kapab di yo gen yon ti kal tou piti. Paske nou te pase Petyonvil pa t genyen vyolans, Dèlma se menm bagay la, wout Frè, Premye, nou te desann Salomon nou pa t jwenn moun sou pil fatra, Pòtay ankò se menm jan, bal pa t pete, e yè Bisanthenè a ki yon ti kras ouvri, kote gen plis machin k ap pase, e anpil moun yo te kontan paske gon ti lapè, men èske lapè sa se bon lapè pèpè? Lè n konnen zam nèg yo toujou nan men yo, nèg yo gen bagay nan men yo pou yo fè lòbèy, e afwonte avèk lapolis lè yo vle, kidonk son gwo koze ki poko gon solisyon vrèman, men anpil moun kontan. Èske lapè sa se pa pou 2 jou? Èske lapè sa tou se pa yon lapè ki pou fè moun pè? Paske nou konnen peyi a an swa, lè se nèg a zam k ap dirije, ebyen ou konnen jan sa parèt yon gwo danje. E nèg a zam sa yo k ap dirije a, zam yo nan men yo, minisyon yo, yo gen kòb, men nou kapab di tou, anndan geto kote y ap viv lan toujou sal. Pa gen inivèsite, pa gen lekòl, pa gen anyen pou yo, men zam yo nan men yo. Se yon politik de jere tèt mwen k ap fèt epi mas lan nan pwoblèm. La, m panse ke gon gwo kesyon ki dwe poze e gen yon repons tou ki dwe bay, paske jan ke bagay yo ap fèt ann Ayiti la, li pa bon ditou. Chak jou, se anpil pawòl, opozisyon ap pale fòk gen chanjman, yon pakèt moun nan lari ap pale fòk gen chanjman, men kilè chanjman sa pral rive si n pa chanje mantalite nou? Konnen ke nou se de moun vrèman, fòk nou gon jan pou n wè bagay yo, fòk n pa wè enterè pèsonèl, fòk nou wè mas lan dabò, paske Ayiti se yon bèl peyi, men nou pa kapab rete gade bagay yo konsa, fòk nou eseye avanse, paske jan bagay yo ye la, jan n ap gade l yo, antanke jounalis, bagay yo vrèman tèrib, gade yon bèl ti peyi, gade jan zòn nan vrèman kal, yon zòn lè w pa panse, bal konn pete, men gen kèk tan, kal lan li menm li parèt la, e m felisite chak grenn nèg ki kontribye nan kal lan, toujou kenbe la, paske peyi a bezwen lapè e nou bezwen sa pou n kapab ale pi lwen. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout byen e plis ke byen. Non pa mwen se Richemond Chenel. La nou Channmas, kote n ap gade Rex ki anba la, Rex ki li menm li fin kraze e kafou sa lè w soti kafou Tifo anwo desann bò DGI ou vin tonbe la, kidonk pa gen twòp vyolans, lari an li menm li trè kalm paske nou te fè plizyè zòn nan moman ke n ap pale an la nou te sòti bò simityè bò stad. Malerezman pwoblèm kouran te fè ke nou gen di mal pou nou te pran imaj yo, men avèk zye nou, nou te wè yon pil fatra ki nan do stad la pou antre nan mache Salomon. Men lè nou rive nan èl Chan de Mas lan, nou te wè ke bagay yo yo menm yo plizoumwen pa gen twòp fatra bò Channmas la. Nou kapab di sa. E nou te wè anpil moun tou maten an Channmas, anpil ti granmoun ki t ap ranmase fatra. Byen ke anpil nan yo y ap plenyen, yo di yo dwe yo 35 a 37 mwa, yo pa janm peye yo, sa ki pa bon ditou. Lè w dwe yon moun 35 a 37 mwa travay ou pa janm peye l, ou wè nan ki sa l ye, ki sa w voye l al manje. E se de ti granmoun, kidonk m panse ke moun k ap travay sou plas piblik Channmas yo, Nan moman n ap pale a, yo gen anpil pwoblèm, yo pa peye yo, fòk gon bagay ki fèt pou ke yo kapab peye moun sa yo. Sinon, m panse ke moun ki responsab pou peye yo ap mechan anpil paske yo soufri e off mic, yo plen anpil e yo di ke jan y ap soufri an, fòk lamèri li menm li ta di yon bagay pou yo.